Jodi a, sa k ap pase Ayiti a la, se yon konplo ki fèt, ki monte depi lè Ayiti endepandan. Paske lè w pran yon ekip, depi 1804. Yon ekip nèg tèt grenn pa konn li, pa konn ekri, yon ekip nèg a pye, avèk manchèt, bout baton, avèk pwent, pou yo te kapab bat lame ki te pli pwisant alepòk. Monchè, se depi la gon hèn k ap konstwi, gon hèn, gon hèn k ap devlope de jenerasyon an jenerasyon, hèn nan pèpetye. Paske poukisa? Lè w pran, lè w di Ayiti, ou son Ayiti, son Ayiti, Ayisyen, nou se de menas. Paske pa bliye gen yon pakèt peyi ki vin pran endepandans, men se Ayiti ki gate yo. Se Ayiti yo swiv. Lafrans pèdi yon pakèt koloni, koloni. Men se akoz de Ayiti. Yon pakèt peyi vin revòlte. Yo di non. Se gras Ayiti. Men se Ayiti. E sa k fè, jodi a lè w pran Kolonbi, ou pran Venezuela, ou pran tout peyi de Lamerik Latin, si lè Miranda Bolivar te antre Jakmèl, nou pa t ba yo zam, ba yo manje, ba yo l'art de la guerre, ba yo pwovizyon, e n te voye sòlda. Pa bliye sa w t ap di, lè w di pwovizyon, a kèl nivo? Nou te bay ni Bolivar, ni Miranda, e pwovizyon manje, kafe. Dayè, nou te ba yo kafe, koton, nou te ba yo kafe, koton, pou y al vann sik, pou vann, pou yo pran lajan sa, pou yo kapab achte zam, pou al goumen kont Espanyòl yo, enben pou peyi pa yo. Jodi a lè w pran Kolonbi. Kolonbi, Venezuela, se Ayiti wi drapo yo koud. Jakmèl. Dayè la ptit istwa eksplike, ni Miranda ni Bolivar, nèg yo te gen fanm Jakmèl, nèg yo rive Ayiti la papa. Non sèlman nou resevwa yo, nou ba, menm fanm nèg yo pran nan peyi a. Ou pa konprann? E n voye sòlda, nou voye Ayisyen al goumen, mouri. Lè w ap banm di w bagay. Lè w pran yon peyi tankou Etazini, kote gen yon pakèt Ayisyen, pitit esklav, san non, ki mouri dan lagè de Savana. Men, poko janm gen yon gouvènman ameriken ki di yo ta dwe dedomaje fanmi esklav sa yo, yo ta dwe dedomaje Ayisyen sa yo ki te mouri Savana pou peyi sa te ka endepandan. Jodi a, Etazini, pou Etazini endepandan, men se Ayisyen ankò ki te goumen. Ede yo goumen wi pou peyi sa pran endepandan. Men èske ou peyi tankou Ayiti ki inèdtan edmi ou nik janbe lanmè a ou Ayiti pou tout peyi kanpe ap gade peyi ap depafini ok nou tounen kanibal youn ap manje lòt jodi a nou pa mande pou blan an kòmsi vin ede nou a 100 pou 100 men blan an gen responsabilite nan sa kap fèt la. Pou akonpanye nou. Blan an gen dayè mwen menm tande byen. M pa nèg ki achte figi moun. Tout zam k ann Ayiti yo, se Florida yo soti. Se made in usa yo ekri ladan yo. Men jodi a, tande byen, poukisa Etazini gen teknoloji, ou gen satelit, men lè bato yo, kontenè ap antre Ayiti, kòman fè pa gen dè aparèy, ok, ki pou detekte e pou arete moun k ap fè komès sa a? Jodi a, lè, paske pa bliye, Lè w di tiye gang nan, ou tiye Jak, Jan ap ranplase l, ou tiye Jozèf, Ti Pyè ap ranplase l. Jodi a fò n al nan, si n pa ipokrit, ann al nan baz pwoblèm nan. Èske nèg yo se Miyami yo vin achte zam nan? Konn a gwo kesyon pou poze wi. Nèg ki gen zam nan men nan Lewa, èske se Miyami l antre vin achte l? Nèg sa yo menm paspò yo pa genyen. Men gon nèg k ap vwayaje ki pote zam nan ba yo. K al achte. Jodi a, fòk nou kòmanse sou nèg sa dabò. Nèg sa k ap fè komès ilisit sa, k ap met zam. Dayè, mesye, Lewa, nèg la gen 17 an, li gentan gen 4 pitit. Paske, jodi a, gwo kesyon m ap poze nou. Èske nou imen? Oubyen se ipokrit nou ye? W ap pale nou menm Ayisyen? Wi. Èske.